Sa k karakterize pouvwa sa, se gen yon seri de fo pwojè, pwojè bidon pou yo kapab ranmase lajan. Se yon seri de pwojè ki nan tèt yo, men yo konnen veritableman estrateji a se dekese kòb. Yo te dekese kòb pou referandòm nan, konsèy prezidansyèl la, byen si, ak gouvènman an, yo dekese kòb pou referandòm. 11 me, pa gen referandòm e pa gen eksplikasyon de konsèy prezidansyèl de tranzisyon, paske se te prezidan e youn nan prezidan konsèy la, asavwa Leslie Voltaire, ki te deklare nan tout radyo e an grann ponp nan tout televizyon, 11 me, y ap fè yon referandòm konstitisyonèl. Referandòm nan pa fèt 11 me k sot pase la, pa gen okenn eksplikasyon ki bay. Men antretan, gen yon pakèt lajan ki depanse. Donk, estrateji a, se vini avèk inisyativ yo, chantye yo, anonse chantye yo, ranmase kòb, epi pa reyalize chantye yo. Donk, se sa k ap kontinye fèt pou referandòm nan. P ap gen referandòm, men gen yon pakèt lajan k pral depanse. P ap gen eleksyon, men annatandan, y ap depanse yon pakèt lajan, paske antretan, yo konnen yo p ap fè eleksyon, men y ap prepare kandida pou lòt inisyativ ki gen pou vini yo. Sa vle di, kandida pou lè gon lòt gouvènans, yo menm yo p ap ladan l, men a se moman y ap gen lajan pou yo kapab enfliyanse pwosesis yo. Donk se sa k ap fèt la. Donk se yon boujism, y ap bouje men pa gen anyen k ap fèt. Se fo mouvman k ap fèt, se yon operasyon blòf avèk des bluffeurs pa rapò ak kesyon referandòm e eleksyon. Fò nou klè, Konsèy prezidansyèl tranzisyon ki la a, li pa gen lejitimite, li pa gen kredibilite, li pa gen konpetans pou l angaje peyi a nan de gwo chantye ki, m ta kapab di, ki gen a wè ak avni peyi a. Pa egzanp, yo pa ka òganize referandòm paske pèp ayisyen an wè ke se yon gwoup moun ki pa gen, ki dekredite, ki diskredite. Yo pa ka òganize eleksyon paske pati politik yo, estrikti politik yo, e moun yo pa fè yo konfyans. Donk, yo, dayè, yo montre ke yo pa kapab, yo montre ke se nan akaparman de richès yo ye, nan akaparman de privilèj, davantaj, yo montre ke se konfli entèn ki sou plas piblik, e se yon konsèy, m ta kapab di, ki transfòme an yon veritab teyat d'improvizasyon e de disgras. Donk, evidaman, Konsèy prezidansyèl sa, l pa kapab. E nan sa ki gen a wè ak pwopozisyon yo, se nòmal e pou gen anpil pwopozisyon ki fèt. Li vle di tou senpleman ke diferan pati anndan sosyete a, sektè, òganizasyon konstate e de fason objektiv lechèk manifès de ce Conseil présidentiel de transition. Donk, yo ap òganize yo. Nou menm, nan EDE ki toujou sitiye l alavangad, ki toujou pran responsablite l, nou mande yo pou yo vin chita ak tout lòt moun pou nou kapab defini yon altènativ. Nou menm nou pran responsablite nou, nou pa rete nan otèl, nou pa rete nan restoran pou n ap imajine de senaryo. Nou pwouve kapasite konvokasyon nou nan lari a e kapasite tou pou nou pwopoze de solisyon. Donk jodi a pa genyen jenerasyon spontane, pa genyen jenerasyon loray kale, se ansanm pou nou gen yon demach ki enklizif. Yon demach enklizif ki pou abouti avèk yon lòt fòm de gouvènans, men m kapab ba w garanti ke sa ki la a, li definitivman depase e faudrait-il bien ke yo tire konsekans de enkapasite yo pou pèmèt peyi a avanse sou ray referandòm e sekirite ak eleksyon.